Hey guys, kòman nou ye? Donk, se Emmanuel avèk nou la, Analize pou wè, nou gen Ted ki avèk nou, sa m di w lan. So, se premye fwa nou pral ride on Tesla. Ou konprann, Elon Musk, nou konnen misye fè pale anpil de li. So, nou te gen kèk wout pou nou fè, nou deside ke nou p ap ajoute plis miles sou machin pa nou, paske nou te fè anpil wout dènye tan yo ansanm avèk li. E de la, nou di ban nou pwofite tou fè eksperyans lan avèk yon Tesla, avèk yon machin elektrik, let's say. Sa se yon Tesla ki dèyè an la, se li ke nou pral kondwi. Donk, se premye fwa nou pral eksperimante li. E li bon pou eksperyans lan, wè sa m di w, dikou, paske lè w se antreprenè oubyen ou se biznisman ou vle lanse w nan biznis, li bon pou gen dè zide, li bon pou fè dè eksperyans, li bon pou konnen mache yo. E sa nou kapab di se yon mache, ou konprann, ki pa gen twò lontan ke ki ap monte an vòg, paske nou kòmanse wè plis machin elektrik ap vin disponib, plis moun ap itilize yo. Donk li bon ou menm ki nan biznis, ki nan antreprenarya, pou eksperimante, pou konnen, pou ajou, pou konnen, pou gen enfòmasyon, pou gen data yo, pou gen right information, pou kapab bagay. Yeah, everything is fine. Okay, I wanted to just make sure the car wasn't in your way or just another. Oh, no, it's okay, it's fine. It's okay. All right, same to you. Yeah, so that's okay. Ann ale nan machin nan la, so nou pral wè kisa k pral pase. Ted, let's go. Se yon 2022 Tesla. E so, m panse se pa youn nan modèl ki pi sofistike ke Tesla fè. Nou pral try li pou nou wè kòman sa pase. First thing first, to open the car, you gotta use like a, you know, electronic key right here. You know what I'm saying? Ou gen yon kle elektwonik, tout bagay otomatik, elektwonik, you know what I'm saying? So, ou just genyen pou swap kat sa, tankou ou konn abitye swap kat ou lè ou pral labank oubyen lè ou prale nan lòt bagay oubyen lè ou pral pran tren. So, you go like this. You go like this. And you got your rearview mirror pops up and you got your lights. Your lights automatically turns on and everything. So let's get in the car. So now you have this right here. You see the model. This is very, you know, classy, you know what I'm saying? You go like this. Ah. All right, let's go then. You got it? All right. All right, so now, kounye a nou nan machin nan. Ok. M ta renmen nou swiv sa pou nou wè. Nou pa santi anyen lè w start, nothing. La nou genyen, wè sa m di w, ekran vrèman enteresan. Ou gen tout bagay ou kapab wè sou kote, dèyè, devan. Wè sa m di w lan. And ou gen volan ou ki kapab avanse vin devan, ki kapab monte, ki kapab desann. Vrèman enteresan. E m pral start. Nou p ap wè, nou wè jan m ye la, n ap just santi ke m ap move san nou p ap menm konnen, tande ankenn son lè m start anyen. So, let's try this. Ou just mete kat lan la, kle an la, and then that's it. So now, you can switch gears, you know what I'm saying? And that's it. So now, nou kapab wè kounye la nan ekran, li move, nou vin an pozisyon, nou vin an mode drive, you know what I'm saying? Fasten seat belt. So, the car wants me to buckle up. So let's do this. Isit se prensip la. So now, kounye la, jan nou wè sa la. jan nou wè sa la, nou pa tande anyen, nou pa santi anyen, machin nan pa bouje, pa sekwe anyen, there's no shaking, no nothing. No engine sound, you know what I'm saying? No nothing, no smoke, nothing. So, first, m ap just akselere, se wè n ap wè m ap move. Paske nou wè la, nou pa tande anyen, men sof ke nou wè nan ekran, mwen gentan an mode drive, paske machin nan pran pozisyon kote ke w kapab genyen vi sou kote, dèyè, devan, avèk pozisyon sa ke nou wè la, right here, nan ekran. So, vrèman enpòtan. So now, nou prale. So, se just n ap wè move. Imedyatman ke w mete sinyal ou, ou gentan kapab wè sou kote w, ou kapab wè tout bagay. So, nou prale la. Very interesting. Gade la, ou kapab wè sou kote, ou wè machin ki sou kote, ou wè machin ki dèyè w, se yon machin twòk ou li, ou wè machin ki devan w, ou wè menm pyeton k ap pase, ou kapab wè. So, nou pral wè pyeton k ap pase la. Ou kapab wè sa. Gen moun sou bekàn, pyeton, tout bagay k ap pase. So, li ba w vrèman tout detay yo nèt. So, ou konprann se, it's amazing. It's, se yon ka, se yon machin, wè sa m di w, ki just kapab ba w feeling. If you put And yon lòt bagay m remake, lè ke w t ap akselere konsa, imedyatman ke w leve pye w sou gaz lan, as soon as you get your foot off the gas pedal, and imedyatman machin nan kòmanse ralanti oubyen konsiderableman ralanti, sa vle di ou pa bezwen fè twòp efò avèk fren an tou. Donk nòmalman, machin nan depi w leve pye w sou gaz lan, li gentan ralanti pou kont li. So, vrèman enteresan. Nou wè sa. Ti volan klasik. Very comfortable inside. Ou genyen kousen, ou genyen sa yo kwi, tout bagay. Li byen fèt, sa vle di ou byen nan plas yo. Nou kapab wè tout sou kote a, ban m tout bagay avèk limyè wouj oubyen jòn. Wouj si m twò pre yon lòt machin, jòn si m bezwen pridan, m bezwen kòmanse pridan. Epi just, li pa bay green, but li just ok, si w pa pre, si w pa gen okenn menas machin ki pre. Vrèman enteresan. So, ok, pou telefòn yo, m panse ke anpil nan nou nou wè jan de chajè sa yo. So, wireless. Li just mete telefòn nan la. Nou gen de plas konsa la, mete l chita, epi w ap wè telefòn nan otomatikman kòmanse pran chaj la. Donk la, telefòn nan kòmanse pran chaj nòmalman. So, epi la ou genyen yo ba w miles per hour. Sa ki vitès ou ye, konbyen miles ou ye la. Ou wè sa m di w, ou gen kantite chaj ke w genyen, la m a 74%. Donk la, jan m di w la, nou genyen ki kantite chaj ke nou genyen, ke nou ka kouri, hein? Epi lè w tape sou li pou al chaje, l ap di w konbyen miles ou kapab kouri avèk chaj ke w genyen. Sa vle di ki distans ou genyen before ke w, avan ke w remete l nan chaj. Epi si w bezwen chaje tou, gen bagay ou ka peze a, l ap ba w tout kote ki gen estasyon elektrik ki pi pre w yo, pou w kapab al chaje, l ap ba w a ki distans li ye, pa rapò a kantite chaj ou genyen an, lè w rive, konbyen chaj w ap rete, ou wè sa m di w, l ap ba w tout sa yo. Donk nou konnen sa li trè enpòtan. Donk w ap genyen ki afiche k ap di w konbyen miles ke w kapab kouri a machin nan avèk chaj sa ke w genyen an. Donk nou wè la m gen 80, m gen 74 pousan right here. Ti siy batri an. Donk se menm jan avèk telefòn ou, anvan ke li dichaj nèt. Ou wè sa m di w? Anvan ke li dichaj nèt, pou machin nan dead, like, menm jan telefòn ou lè l dichaj nèt, li dead, li jis li etenn pou kont li. Donk se menm bagay lan ki ka rive w si w kite l dichaj nèt. Donk, jan m di w lan, enèji trè enpòtan pou tout bagay, sitou depi se bagay elektwonik. Enèji an se yon bagay ki vrèman trè enpòtan. Se sa k fè nan yon videyo m fè, e petèt anpil nan nou ka pa gade li, men tèlman gen enfòmasyon nan videyo sa, kote m di ke youn nan bagay ke Ayisyen ta dwe mande anpil, nan tout sa ke y ap mande, yo ta dwe plis fokis, oubyen si yo ka fè l konsa tou, yon prezidan monte, ou gen dwa di prezidan fokis sou de bagay, wi, m pa mande w travay sou lòt bagay ankò, de bagay. Alò gen kèk ti bagay preliminè kanmenm ki kapab vini an background, ki toujou nesesè, ki toujou yon premyè nesesite, tankou kesyon pou moun jwenn yon ti manje kanmenm pou manje, pou peyi an stab, sekirite, sa yo trè enpòtan. Ou ka di prezidan fokis sou de bagay, major things, you know what I'm saying, that you need, pou yon peyi kapab devlope. So, e enèji an li vrèman trè enpòtan. M di sa nan yon videyo, m di se de bagay sa yo ke moun yo, Ayisyen ta dwe mande anpil sou lè y ap fè manifestasyon, se kouran, pou yo genyen kouran, pou yo gen enèji, pou yo gen kouran 24 sou 24, oubyen m pa konnen pi souvan. Ou konprann? Epi tou pou yo genyen entènèt, aksè avèk entènèt. Sa vle di yon jan ki bagay. Bon, byen ke entènèt yon ti jan, m pa ka di l chè, paske li vrèman itil, men li, pa rapò avèk lòt peyi yo, li pa gratis. Donk sa ap mande kanmenm yon ti bagay. Men se entènèt, nan kou nan peyi nou ye an, ka gon mwayen pou nou gen aksè a entènèt yon jan ki affordable, jan yo di isit lan, ki affordable pou tout moun, ki abòdab pou tout moun. Yeah, sa se mo an. Ki abòdab pou tout moun. Genyen konpayi entènèt ki bay entènèt globally, like, nan tout mond lan, worldwide internet. So yo bay sèvis. So, m pa konnen. Donk se de bagay sa yo, enèji avèk entènèt, pou moun yo ta mande anpil ti jèn yo pou yo kapab avanse, paske lè w gen kouran, afè kouran sa ou wè moun pa ka gen 24 sou 24 lan, se vrèman yon gwo pwoblèm. Donk, ou bezwen kouran pou biznis devlope, pou peyi an devlope. Tout peyi ou wè ki vle an vwa de devlòpman, ki vle emèje, at least w ap wè yo travay sou sa, y ap travay sou sa serye, kesyon de enèji, fòk yo gen kouran, fòk genyen enèji pou moun yo fonksyone, bay moun yo aksè a kouran. Donk, se vrèman trè enpòtan. Jiske la, machin nan reponn a lapèl, li konble atant yo de sa ke yo di de Tesla yo. E donk, nou kòmanse abitye avèk li, e plizoumwen, wè sa m di w. E donk, n ap avanse avèk eksperyans lan. You got this? I got it. N ap pare pou nou pran Eastern Parkway. Ou pa tande okenn bri menm. Menm lè m akselere, ou prèske pa tande anyen. Donk se vrèman enteresan. Yeah, nou kòmanse plis abil, plis alèz, plis abitye a machin nan, vrèman enteresan. Chak fwa ke w pase sinyal dwat ou goch, li tou ba w yon vi de kamera sou goch, dwat. Ou ka itilize rearview mirror, ou konprann? Oubyen ou ka itilize sa ke l ba ou nan kamera pou kapab gen yon vi, si gen machin k ap vin sou kote w, si gen moun, si gen bekàn. Isit lan fò w trè pridan avèk tout bagay sa yo. Donk, yon vi lateral li vrèman trè trè enpòtan bò isit. Sa vle di Kesyon retwovizè lan li jwe yon wòl enpòtan. Donk, menm si se yon machin ou pa genyen l, isit, ou ka fè anpil tikè, y ap trè strik sou sa. E ou menm tou w ap santi w pa ka kouri san li. Donk, an gwo se sa. Yon machin konsa 2022 Tesla. So n ap pare pou n antre lakay la. Nou wè jan bagay lan ye nan lè sa la, gen kanmenm pa mal de ti aktivite, nou wè anpil mache. Nou pral antre lakay epi, yeah, demen si Dye vle nou gen yon bon kou wout pou nou fè. E donk, istwa pou nou fè yon ti abitye a machin nan, donk nou bon pou sa la. What the... Ah, ok. Amazing. E machin nan vrèman swa, wè sa m di w, anndan chòk yo vrèman mache swa, se vrèman enteresan, enteresan. Ok, so now. Oh. When we go park, now mete l sou parking, tout bagay pa pa pa, si w desann machin nan epi tout bagay ap etèn pou mwen. So, what?